Guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Lidè Adrien ki avèk nou. M pral fè yon ti tou back office Cancri ansanm avèk nou epi montre nou kijan nou kapab pran plas nou nòmalman nan pwogram sa a ki pa fèk lanse men ki m te kapab di ki fèk aktyalize avèk de biwo fizik sitou nan peyi Turquie, kote ke m te ka di syèj sosyal biznis sa a ye menm. Se yon biznis ki nan fabrikasyon bijou e vant de pyè, pyè presye, tankou pyè presyez tankou dyaman e meto presye tankou lò. Donk, nou pral genyen pou nou kapab monte nan back office la pou n pase nan pèyman an, kijan ke yon moun kapab kòmanse envesti nan dyaman avèk lò. Nou pap fè anpil tan pou videyo a pa twò long. Ok? Donk, nou pral pèmèt nou konprann back office nou nan videyo sa. Donk, mwen konekte la. Mwen konekte. Nou kapab wè balans mwen li menm, li avèk mwens 109.57. E m pral montre nou sa sa vle di. Mwen genyen ran manager paske m gentan envesti plis ke 300 ewo, mwen menm a ekip mwen, nou gentan envesti plis ke 300 ewo. Wè? Donk, mwen genyen 3 kat, My Purchase. Ok? M genyen 3 kat, se yon kat 100 ewo ke m t achte. Kote ke m ap fè 6% sou li pa semèn. M achte nan mwa Zyanit lan yon kat 120 ewo, kote ke m ap fè 8.5% pa semèn. Epi m achte Booking Moissanite Stone sa a pou 113 ewo, kote ke m ap fè 8.5% pa semèn sou li tou. Donk se jodi a ke m achte 2 sa yo, yo poko demare. Ok? Donk, sa a m achte l a kredi. Paske lòske m t achte 100 ewo a, yo te ban m 50 ewo kredi ke m kapab fè. Lè m achte sa, yo vin ban m 60 ewo kredi. Plis m te gen 3 dola sou balans mwen, kòb y ap bay chak jou a. Sa vin fè ke mwen pran yonn a kredi pou 113. Ok? 113 mwens 3 konbyen li vin ban mwen? 3 pwen konbyen ki te sou balans lan? Li vin ban mwen, sa vle di m pa dwe 113, paske m te gen 3 pwen konbyen sou balans mwen. M vin dwe 109, bagay. Sa vle di kòb k ap tonbe chak jou yo, 2, 3, 4 mwen yo, kòb k ap tonbe chak jou sou 3, 4 sa yo, se yo menm ki pral tonbe nan balans lan pou ap fè mwen dwe 109, m pral vin dwe 108, sa pral depann de konbyen k ap tonbe chak jou a, jiskaske lè m gentan kontwole nan yon mwa, m ap gentan fin peye sa. Konprann? Nan yon mwa, m ap gentan fin peye l, epi rès yo se lajan, lajan, lajan k pral tonbe sou mwen. Ok? Donk, kijan ke ou kapab chwazi, kijan ou kapab envesti nan pwogram sa a? Kijan ou kapab envesti? Ebyen, ou jis al la, ou fè buy. Ok, ou jis al la, ou fè buy. Si an fransè, ou fè acheter. Ok, ou klike sou li. Epi lè w rive la, ou gen dwa chwazi yonn nan tip de kat sa yo. Gen 3 tip de kat. Gen Booking Moissanite Stone, gen Booking Jewelry Moissanite, gen Booking Card. Mwen m se sa ke m te pran. Se li menm ke m te achte, m te panse ke se li menm ke mwen menm mwen te kapab achte, m pa t kapab, m pa t ka achte lòt yo. Tandiske, ou ka achte tout, ou ka envesti nan sa ke w vle. Ok? Si ke w achte pou 100 dola nan booking cart la, ebyen ane w ap vin yon 312 an rezon de 6% pa semèn diran 52 semèn. Men mwayen de pèyman yo, ou kapab peye avèk balans ou, oubyen kredi ke ou genyen. Ou ka peye an Bitcoin, ou ka peye an Litecoin, ou ka peye an Tron TRC20. Konsa tou ou ka peye bak. Donk, e nou pral tonbe nan Booking Card, Booking Jewelry Moissanite la. Sa menm li ba ou 4 pwen, sa ba w 416%. A rezon de 8% pa semèn. Donk gen moun ki t ap achte l tou. Konprann? T ap achte l, ou gen Dogecoin ou ka peye avè l, nenpòt sa w genyen ou ka peye kat sa. E m pral montre nou dènye a ki gen plis pousantaj, 442%, an rezon de 8.5% pa semèn, ou ka peye a USDT TRC20. Bon, n ap klike sou USDT TRC20, kòmsi nou pral fè yon pèyman. La, ou wè, ou kapab achte, ou wè yo di m sa ki available pou mwen la, sa vle di m pa gen balans available pou m ka peye. Sa ki available pou mwen se mwens 110 li ye, dayè okontrè se dwe m dwe. Donk, ou ka al la, ou mete 4, yo di montan minimal la se 50 ewo. Sa vle di montan minimal ou kapab mete la pou achte a, se 50 ewo ke li ye. Ok? Donk, ou met 40 ewo, yo p ap pran ni. Konprann? Ou met 40 ewo, yo p ap pran l. Ou wè make payment la pa menm seleksyone. Epi, ann met 50, w ap wè make payment lan seleksyone. Ok? Ou ka achte montan minimal 50 ewo. Sa vle di depi ou pa gen kòb ditou, ou ka pran 50 ewo a. Menm si ou p ap vrèman fè kòb pa semèn. Donk, m ret kwè ke tan pou pa antre ditou, pito ou envesti 50 ewo. Ok? Donk, apre sa, se 100 ewo jiska 5000. Ok? 100 jiska 5000, ou kapab achte yon kat. Sa vle di ou envesti valè ke ou vle. Sa pa vle di pandan gen 100 ewo la, ou pa ka mete 150. Ou ka mete 150. Ou ka mete 200. Ok? Y ap toujou aksepte l. Sa vle di, ou achte mezi lajan w. Ou achte mezi wanga w. Anpi w fè make payment, epi sa w tande a, l pral tonbe nan paj kote yo pral ba w adrès USDT TRC20 an pou w kapab peye. Mezanmi, 442%. Ay, si m te wè kat sa, m pa t ap janm al achte nan Booking Card la, ki se 312%, mesye. Konprann? M pa t ap janm al achte l. Paske tout moun se avantaj y ap chèche. Ok? Donk se, m te kapab di, se ti sa a, ok, ke mwen te pase montre nou, paske mwen m di nou ankò m pa vle pou m gen 3 kat la, men gen youn ke m achte a kredi, paske lòske w achte pou 100 ewo, yon kat 100 ewo, yo ba w 50 la. M pa konn jiskilè pwomosyon sa ap fini, men yo ba w 50 nan available on kredi. Yo ba w 50, sa vle di, depi l rive nan pri ou kapab achte yon kat ankò, ou ka achte yon kat a kredi. Lè balans la ap tonbe, y ap tou pran l otomatik, paske e pa ou menm yo pral rele nan telefòn pou bay li. Ok? Donk, se enpe sa de ke nou te gen pou n di w jodi a de Kankri, yon biznis top modèl fizik, 100% fizik, epi an liy kote moun nenpòt kote w ye w kapab fè li. Donk, si ke ou vle, tankou si w gentan nan biznis lan tou, depi w poko peye, ou p ap gen lyen denvitasyon. Ok? Depi w poko peye, afè lyen denvitasyon, ou p ap gen bagay konsa paske w poko nan biznis, ou poko nan bijou, ou poko nan dyaman. Wè, klike sou lyen denvitasyon la, w ap kopye l. Men lè m potko peye, yo di m m poko gen dwa pou bagay konsa. Ok? Donk, si ke ou te twouve videyo sa a enterese ou, ou ka pataje li, ban m yon like, epi enskri nan lyen ke ou wè nan deskripsyon an. Ke Bondye beni nou, timoun sa fèk lage, ann wè si n ta anvayi li. Donk depi w gen volonte w ap antre, pa di ke w pa gen kòb, se volonte sèlman pou gen. Ayè mwen m t ap antre ladann, m pa t wè senkòb. Ok, pòte nou byen, se enjenyè pa nou, enjenyè Adrien, lidè Adrien. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Babay.